M ta renmen rele madanm, bon, podyab, m pa gen madanm, m gen telefòn, m pa gen madanm. Men, kisa m ta dwe fè nan ka sa? Se pa nan bagay sa m pral la. Gè sa li bon. Kraze m. E madanm nan lakay la m pa ka konprann jan l ap viv avè m la. Granmoun! Granmoun, kè w kontan wi granmoun. Sa w gen kè w kontan konsa granmoun? A ou konnen monchè o, bon, konnen w di sa m te byen bezwen w konpè. Ebyen banm lage bagay la nan lestomak m. Kisa w konnen? Wi, di mwen. Se madanm nan. Ok. M ansanm avèk li lakay la. Kounya la m pa ka konprann kijan ke l ap viv ansanm avèk mwen. Ki konsèy ou ka pote pou mwen, pou madanm mwen? Men èske ou wè l pede sòti? Se pou sa l sòti souvan, ou kòm se limenna. Limena, ou antrave wi granmoun. Men yon ti limena ou genyen wi. Yon ti limena m genyen. Woy! Ebyen granmoun, meyè bagay la m te ka di w pou fè, mete l alèz, pale ansanm avè l, men ti konsèy ke m te ka pote pou ou, ou konprann? Ou menm tou, e granmoun ou ye, ou konn fè ti bagay ou pa deyò tou. Ah, ou konnen jèn jan m te ye monchè. Men li menm kòm ti jèn fanm mwen konnen fòk li gen ti twonpe a tou. Wi. Ebyen kounye a mete l alèz. Di l mwen konbyen fwa l twonpe w, epi ou menm tou, w a degaje w, w a di mwen cheri, men kòman m te twonpe w. Chak lè l twonpe w, di l pou l make l. Te mèt yon grenn pwa oubyen yon grenn diri. Sa yon bon konsèy wi. Wi, te mèt yon grenn pwa oubyen yon grenn diri. Konprann, l a eseye konprann. Men granmoun. Wè, lè ou jwenn yon jèn nan lari, fòk ou pale avè l vre wi. Enpòtan granmoun. Pa fè tansyon, pa fè sik non. Sa m di w fè l wi granmoun. Men pafwa m konn twonpe l vre wi, fò m make yo tou, m pral fè sa. Enben pa gen pwoblèm granmoun. Enben n ap kwaze granmoun. Ou konnen. Enben oke afè pa m. Tèt chaje, kot granmoun sa ale la? Shit. M bezwen sòti sòti m la, granmoun nan pati li pa janm vini. E pa rele granmoun ki non l, bay ti blòdè plas. Sòti m gen randevou la, m gen randevou a moun sa wi. Ban m gade si nan. Ban m rele l. Hey! Kòman w ye la papi cheri? E pa m la, m t ap gentan vin jwenn ou la, granmoun nan t pati la pa janm tounen, konnen m pa gen kle, li sèlman ki gen kle. Fòk m di l m pa la, w pa konprann? Cheri, ou pa tande m? M di w granmoun nan t pati la pa janm vle vini, ki fè m poko ka derape la wi. Ou pa di e te kolektivo pou m te pran? E pa taksi ou te di pou m pran? Kote taksi a ap mete m? Mwen menm, banm sòti deyò a m gad si m wè l. Banm gade m wè si l deyò a. Se granmoun nan pase li pa janm antre. Ou pa la pou mwen? M pa la non. Ou pa la? M te sot achte yon byè la. Nan kounya chak jou se soti soti. Se pa vre? Se konsa se sa. Mwen ok pou mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ay. Se l achte byè sa la. Anba nan bouk la. Kounya la, men madanm nan, kounya la, li fèk soti. E sa m ap, m sot ap pale avèk ti bagay la, la. Wè konsèy sa l ban mwen an, m ap fè l kanmenm. M ap fè sa kanmenm. Bon. Byè sa bon wi. Byè sa pi bon. Men m pa kwè l pi bon pase Prestige. Ala, wè li pati, li kite e televizyon an tou ouvè. M tann li antre la, m pa ka fè gwo nèg la pou m kòmanse avè l. Wi, m ap tann li antre. Wè. Gade, gade, gade bèl bagay tou nan televizyon. Bon, m tou pran plezi. M ap tann li antre la. Vwala. Bon, m chita sou lòt kanapè. Kanapè. Vini goumen. Vin ba nou goumen. Vin ba nou chouchou. Ou konnen mwen renmen w cheri. Vini, vini, vini ba nou. An nou fè bagay yo 4 sou tab. Tande? Tande w. Cheri, m santi w fache wi. M pa fache non. M pa fache non. Cheri, men sa k gen. Gon bagay nou pral fè. Pou m ka, pito m konnen, pa vre? Ou pa konn sa m ap pale a non. Tande. Men lè w soti, ou gentan sispèk kisa m pral pale avè w. E pa vre? M ap tande w granmoun. Men sa k gen. Chak lè ke mwen twonpe w, m gon sak la. Chak lè m twonpe w, m wè, m ap mete nan yon grenn nan yon sak. Ou menm chak lè w twonpe m tou, w ap mete yon grenn diri tou nan yon sak. Granmoun, ou ka sipòte sa w di a? Se tout bon vre. Non, m mande w si w ka sipòte sa w di a. Non, men chouchou, m pa twonpe w, m lè la m pral wè si ki m ap. Kot sak pa m nan? M ap ba w sak la. Wè sak sa, sa pou ou. Chak lè ou Met ban m pi gwo. Pi gwo a? M antrave. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kisa w vle di pa la? Non, e pa anyen. Sa vle di ou pa tande. Hey, ou pa konn se granmoun mwen? Men se granmoun mwen ye. Di m èske ou pa konn se granmoun mwen? Wi, m se granmoun. Granmoun rèd granmoun. Vwala, ti blòdè rèd ti blòdè. Sa vle di la gen. Non, ou ka pa konn wòl. Gon bagay la wi, gon bagay la wi. Ou menm pou m mande depi ou ban m sak, se ke ou konn gon bagay la. Non, ok, chouchou. Depi ou ban m sak, se yon bagay ou deja konnen la. Non, ok, chouchou. Pa gen pwoblèm. Men sa n ap fè. N ap kite sa, sa w wè m di w la, n ap kite sa la. Chak lè m twonpe w, m ap mete pou m wè ke si gon bagay nan kay la tou. Ok? Enben, dakò, n ap fè l. Enben, ou mèt ale wi. Se limena w ap regle. Ankò. Kite televizyon an tou ouvè. Sa fè de fwa, de fwa. E jodi a la fò m pale avèk li. Fò m regle, fò m fè règleman an kanmenm. Lè m te gentan pale avèk li, fò m fè, Cheri! Chouchou! Amòl! Bèl! Vini cheri. Jodi a 4 sou tab. Ou konnen avè m te pale, sou sa nou te pale a. Avè m te pale anpil fwa. M ap montre w. Tande? Pa wè, wè, pa gen anyen. André ap fè sak la. Wè, wè, li pa anpil. Wè, wè, wè. Cheri, men, wè. Li pa anpil, wè. 6 fwa, wè. Manje kò m, wè. 6, 6, 6 fwa, wè, wè. 6 fwa, wè, wè, wè. Kontwole l, wè. Byen kontwole. Wè, konnen granmoun mwen, m pa ka twonpe w, wè. Pito nou, pito bon m verite, li pi bon. Wè sa m di w la? Tèt chaje. Hein? E ou menm, Men kòm se yon kondisyon ki te pase, montre m pa w la, m pa montre w. Enben ok, kouman m ap tann ou. Wè sa fè m renmen w chouchou, m renmen w. Ok? Epi tou, bon kit la m ba ou a, se pa sa l ye sèlman non. Se yon donm mwen t ap ba ou. Oh, yeah. Li m pa t jwenn donm nan, e bokit la m te jwenn. Bagay, ou pa konprann. Bon, e si m te vin a donm nan menm?